Bon, Jovenel sa yo. On seri de bagay fò pa fè. Se yon Benezwèl ou ye. Lè Martelly t ap fimen ou pa t konnen. Ou vin antre. Ou vin antre nan yon baz. Ou pa konn nan ki baz ou antre a. Ou wè baz yo di legal sa ou p ap kapab. Ou al tonbe fimen kokayin avèk Martelly, ou Nelson, mwen m pa konn afè w. Men kounye a nou mande w peyi a, ou pa vle bay li. Donk, mwen menm m gen yon mwa w fè kaka la, yon mwa m pa fè lanmou pou ou. Madanm mwen nye m, sa ye m razè, m te konn viv a 100 dola, ou voye m a 25 dola. M te konn bwè kleren m a 10 goud, ou voye m a 25 goud. Sigarèt te konn vann 1 dola, ou fout li 10 goud. Mòdòf kòkòre, bon mwen menm m ap montre w pi vòkè pase w. Jovenel pran san w pran tan w pou bay moun yo peyi a. Se malèt ou ap pran w pa gen anpil rad. Dayè w met yon kostim sou ou pote moun ki chen nan domino. Makak, enbesil. Ou redwi sou tout bagay mwen nèt. Menm labapen. Ou di w gen bannann ou pa gen yon pye sif. Ou pa gen yon pye zanmann. Ou frekan wap ba nou manti. Lè ou te di ou gen bannann nou menm nou konnen depi n gen aransò a lwil nap fè sòs, manti ou pa gen anyen. Ou pa gen pye siv. Donk mwen menm m pale avè w bagay sa pral pibliye fò w konprann. Mwen menm m pap di betiz paske gen timoun ki pral gade l gen timoun ki pral wè l tou. Donk gen de bagay ou pa fè yon moun. Bon jan w kanpe a la sa w fè nou la. Yon pwoblèm gaz vin bagay. Kounye a menm moun yo pa ka jwenn dlo trete. Ou konprann? Yo pa ka jwenn dlo trete tèlman mechan ti yo pa vini. Sa w fè nou la ou pral tiye nou? Manti n ap tiye w anvan. Vakabon. Ou wè mwen menm si m jwenn avè w a de m ap fout ou baleyaj. E pa nenpòt baleyaj li ye, baleyaj entènasyonal. Yon baleyaj chinwa oubyen yon baleyaj japonè. Fò pran san w, fò pran tan w. Ou fout pa ka prezidan e bannann ou konn vann. Al fout vann bannann ou an. Ou konprann? Sa w konnen an li pou fè. Ou konprann? Ou redi sou lanmou moun wi. Lanmou yo di w wi. Epi pandan w vakabon konsa, dènye danje w ye, ou moutre kleren Sen Michèl. Ou moute Soso Pyè Jil, ou moute Nazon nan Leyogàn. Kyèètt! Sa w voye moun al fè la? Bon, e sa m ta renmen konprann mwen menm. Pase e sa m ta renmen konprann yo, fò w fè m konprann yo. Tèt cho! M ap fout ou yon maryaj kanmenm e m ap jwenn avè w. Gade, pran san w, pran tan w pou konn sa w ap fè a. Mwen menm gen kote m ba w rete. M tande kay moun w ap mache fè a desant, mwen menm m ap ba w rete yon kote. Pa vin ak anpil machin, m pa gen machin. Pa vin ak anpil machin. Vin ak yon sèl machin. Ou konprann? M ap ba w kote pou w rete, m tande kay moun w ap mache dòmi. Ou konprann? M ap ba w kote pou w rete. Sa yon bagay ki pa endesan. Yon sitwayen Pòtoprens wi. Men dan w zo, tèt ou zo, ou pa bon Jovenel, ou sal. Ou chaje, Jovenel ou bay pwoblèm. Gade yon bo gason k ap pale avè w konsa. Si w gen konsyans, hein, ta deplase, bat vo bouda. Ou konprann? Ale, vamos! An espanyòl wi m pale avè w la. Ti gele! Ou konprann? Ou moute asosi. Frekan! Pa respekte moun. Sanble w gou ayil. An w ale anba Mateli w al fimen kokayin. Mateli e moun ki fè yon nwit l ap vide dlo nan bwason an pou l bwè. Nan paswa Mateli te konn bwè dlo. Li pa janm wè dlo a pou l bwè non paswa a toujou koule. Kounye a menm ki ado ap fè nou la. Bon sa n te manje pou w Jovenel. Petro pa manman nou Karibe pa papa nou non. Ou manje kòb ou. Bay moun yo kòb yo. E pou Martine kite w pou l renmen avèk nèg Venezuela a rapid. E m ap fout ou baleyaj a papa m ap choute moun w rapid trè rapid. Ou twò sòt, ou twò egare. Fò w konprann kòman yon pèp ap viv. Bon nou menm ou pa ede nou anyen ou chita w ap fimen a Mateli w ap fè kaka. Bon mwen pa tande jwe nan paranoy sa mesye. Bon nan Mateli annik parèt li prezidan l pran paranoy li vin met anba nou la bon kounya gade nan kondisyon m ap viv. M te konn viv a 100 dola kounye a kaka voye m a 25 dola menm lanmou m pa ka fè a madanm mwen non. Fanm nan toujou grangou. Mwen m toujou pa sou anyen. Ou moute kleren m. Ou kraze feeling mwen nèt. Anmenmenmenmenmenmen. Sa l ye la? An mwen pran nou pou kokorat. An Jovenel ou sot nan peyi w ou te chèf gagè kounye a ou vin antre Pòtoprens w ap vin fè kaka avè m la a. Mwen menm dlo a sal. Mwen menm dlo a sal wi. M ap bale w. Ou frekan. Pase nou menm nou gen kondisyon moun viv. Ou pa mete nou nan okenn kondisyon. Pa de kouran, pa de dlo, pa de diri, pa de pwa, pa de mayi, pa de anyen. Oh shit!